Granny, ban m ti kal. Jerry pase w al chita, nan kisa yo pral ba w ti kal la? M pa mande ti kal mwen menm non. Al fout chita ban mwen. Sa k te gentan gen la timoun nan pa ka mande m ti kal la? Ou menm Jerry vin pran. Miray m pa pale ansanm avè w non, kite m korije pitit mwen. Jan w gen de fot wi Jerry ou ta renmen korije. Miray si e pou mwen w te mèt sal kò, sa m di w la m fini, m pa gen okenn makonklen m ap vin leve la. Mwen menm nan e jèn ti gason m ap leve la wi, se pa mwen l vin mande, kiyès pou l al mande? Kite mele bitasyon m lè Jerry se gason an, gason de èl, mwen menm Freda lè jou maryaj mwen rive e sèl lapli wi k ka fè m pè pou poud blan m pa mouye, tout tande w tande Jerry gason an e nan devan l. Mezanmi, pit la vin lamou an wi, timoun nan mèg kon kaw. Mwen Miray sa w wè m di w la m fini, ou p ap vin ba Jerry okenn ti mès ou te bay Jackie yo, vire tounen ap vin kontwole ti moso poul anndan yon kwizin, ou menm Jerry pase w anndan ap vin mande Miray goute a, goute kisa, Miray ap vann siwo. Manman! Sa w genyen pitit? Mesye Antwàn fini l antre anndan manman m lan l kache wi, e pa de betiz li pa di moun. Vwazen Antwàn bonjou wi. Apa talè a Jacqueline di m l ap jwe avèk yon bougon mayi rantre anndan manman l w al kache. Sa m te fè w vwazen Antwàn? Ti bagay la w te mande m nan m pa t ba ou a. Oh! Kòm kwa madan Jak, esplikasyon w vin fè m isi a la, mezanmi madan Jak, mande Bondye padon non. Kòman m t ap fè antre nan 17 mèt 50 e manman Jacqueline m al kache a pitit? Èske m pa, anben m pa fè moun mezanmi. Kòm kwa Antwàn, ou vle fè m konprann Jacqueline se yon rizèz li ye, se manti l ap fè sou ou? M konnen nou, ou bann granmoun deregle sa, Jacqueline w ap gade la se yon timoun li ye, se mwen ki se yon anlè klòch, anba kannari, nan mitan akòdeyon cheri. Si w bezwen danse penmba la rizèt bare mi wo mi ba cheri, se avè m pou mande regleman sa yo pitit. Jacqueline se yon timoun li ye pitit pa mete l nan dans nimewo 14, se mwen ki ka danse 14. Oh le syèl, madan Jacqueline gentan konnen se yon ti radiyès ou ye nan katye a, tout moun ba w legle. Tout moun ba w lege nan yon katye tèlman w maledve. Ou se sèl fanm, y al chache bout ou anba lanmè yo pa ka jwenn ou. Y al chache bout ou nan simityè yo pa ka jwenn ou. Poukisa la ou jodi a la ou vin pale avèk mwen la? Gade chat mawon, m pa t ap janm pèdi wòl mwen m vin pale ansanm avèk ou la. Tande si w te fè wòl militan wòwòt berejèn wòwòt ou pitit. Si w pa t ret nan wòl ou pou te grate m pitit tonnè kraze m jodi a la m pa t ap fè w ki koulè kilòt ki sou mwen. On ane prèske fini ou poko fin wè rès ane a ou bezwen ap ranse konsa bagay la. Antoulèka madan Jak map gade w la e bèl bouch yap mache di m gen e bo w anvi bo m la nan moman an la. Ah! Antwàn m anvi bo w pitit! Ala Antwàn nan pèmèt mezanmi lasosyete! Antwàn pitit rayi pa trayi bwòs pitit! Ou bliye avan yè wè nik ouvè dyòl ou sèlman w fè 3 pou manman poul fè reklanm si pitit depi lè sa pa ka ponn ze ankò. Alo Jackie, kote ti monnen epis la w t ap voye pou mwen an? Manman, e kwè sa avan yè m voye yon kòb pou separe ansanm avèk Aurélie. Sa w fè ansanm avè l? Jackie, mwen m di w sa deja wi, kote w ap gade m la, m sèvi yon lwa k rele lwa a pa nan bitasyon m sèlman l danse m pa mele ak fi sa. En manmi, m pa kwè m ap gen tan pou m soti la non paske m nan travay. Anben w pa ka deplase Jackie pou al fè transfè. Sèvi avèk aplikasyon Sendwave la epi w tèt sal la. Mwen granmoun ou kite m eklere pase w. Ebyen oke manman m ap fè sa men e pa jodi a non paske m pa gen kòb. Bon w pa gen lajan konsa epi avan yo te voye lajan ba Aurélie pou fèt li pou l t achte kechwa l. Mezanmi m pa gon pye lajan non m ap souke nou prèske fè m fou wi nan America. Moun k ap fè w fou nan America yo konnen yo wi kòm e mwen k gen bon do e mwen konvwe a di men l ap pase. Epi m tande fanm yo bay pou Aurélie a t ap fon foulay m tande lè yo itilize non l ou jwenn 10 dola anplis sou kòb ou t ap voye nan aplikasyon an. Pa bliye itilize non fanm nan non paske menm lè l pa zanmi m m p ap pèdi kòb sa. Madan Jak la wi. Madan Jak ouvè pòt ou a tande m pale avè w nan gwo vi la. Gadon kaka, kiyès ki nan pòt la? Madan Jak pa la ti pitit al fout fè wont ou se Gede ki la. E vre m byen kontan se papa Gede ki la tande paske m wè w poko konn kiyès ki rele Esmeralda fò m pale avè w la depi lè Ginen t ap fè damdambe ak Dahomey pou m moutre w kiyès ki gen lang pase lang tande. Apa w pèmèt ou al ouvè djòl ou al tann djòl ou sou konn se kadav k ap radote 17 gele fre devan papa manman m w al di manman m konsa ou m sot jete pitit. An an esplikasyon vin fè m la ti pitit bon sot jete pitit vre. Oh waw ane sa m bliye si ti trip ou t ap vale gwo trip ou wi avan m te jete l m te sipoze fè w konnen pou te pare kou a bannann boukannen w salòp. M pral chita la m pral fè w chandèl m pral pale avè w. Eh eh pale avè m gade ti Miguel Midole k ap mayofre devan papa Louko pa konn kisa pou di m tande. M ap chita la m pale avè w mwen menm. Kounya e ple p nan pale ou pral pale avèm gade ti tolobi pann te kiyèl ou gen 2 branch prèl solèy nan devan w kounya ou panse pye palmis lan e pou li ou ka chirayizan jan w vle gade pitit ou fè bèl rèv ou pa ka genyen nan bòlèt tande a zo machwè w sou konn se ti anni pye kap naje nan pise kay grann Ivòn m pa voye enpe dlo sou w m fè w ale la. Aww ma soufè, gade zo figi w sou konn se bat wèl moun fou y ap bat Lovana devan pòt simityè. Pa fè bagay konsa. Ou pa konn sa w ap di a tande, ni ou ni chwal ou de vye asosi gate nan boutèy nou ye. Matlòt manman w, ou te resite priyè a wi e domaj ou pat di amèn e sak fè Bondye lage yon kaka sansavon nan men w. Eba, ou pote kole. Bon ou menm Mirèy, epa malgre ou on peyi pa bon ou pa janm tounen usa ou tou vin ret isit la? Mwen menm cheri m poko ap tounen non a mesye w m te marye a fanmil yo te preske manjem wi dèyè a li gon pitit li k fè aksidan yo di e mwen k te voyel al kraze kòl. Aah ou pat sonje m te pale w cheri epa ou k tal nan kòkòday ansanm avèk yo fanmi gason wi yo di w nasyon moun sa yo e fèy pa janbe yo yo te mèt plante yo sou tèt mòn depi w wè gen van wap pran sant yo bodmè. Oh Orel ou genlè bliye si se bèlmè w mwen ye avèm wap pale? M pa tap pale avèw non Mirèy men si w wè pran sanble w a ranmase l. Antouka pitit kounyela m tande son kote yap chèche la pou yo voye l nan terapi pou l reprann kò l men yo poko ka jwenn. Epi Mirèy m gon zanmi m kap travay nan yon bon klinik wi li rele Gulf Stream Health and Wellness Center bon bagay wi pitit. Depi w wè yon moun ou ta fin fon aksidan machin oubyen w ta fon aksidan nan travay ou bezwen fè reyabilitasyon al pran terapi la. Nimewo pou rele yo a se 561 345 34 14. Antouka ma voye nimewo a ba mesye a men m poko ap tounen non pou moun sa yo pa al anglouti m. Wi alo Vijini, yon zen m rele w pou m ba w la wi, ou pa tande Mirèy a lòt bwa e pitit. Oh, a sa w kanpe nan wout la w ap gade m konsa pitit? Oh, e pa anyen non pitit, m sezi, e sezi m sezi wè jan w ap mache a, w ap ranpe mezanmi, sa w genyen madan Ja? Pitit m gon boul ki leve la. Gon bagay ki chita dèyè kou m pitit, gèlè e manje y ap manje m. Te nan kont avèk moun sou katye a? Mwen menm pitit m konn nan zen avèk moun sou katye a. Ou sur madan Jacques epa ponyèt ou kap fè w mal avèk bagay 3 kalòt sa? Oh! Tou otrè pèmèt ou wi swiv bèf nan kwi kay machann premye riyèl toujou. Oh madan Jacques kontwole langaj ou tande lè wap desann kabann lakay ou pa konn di m eskize ou pa pile m. Se pa fòt ou non pitit, granmoun lakay mwen te toujou di m konsa depi wè w gen ravèt avèk mayi kap drive devan pòt lakay ou, Wap toujou jwenn yon poul ki pèdi je kwazan di l vin beke devan pòt lakay ou. Men tounen kraze m wap jwenn avè m. Oh oh si w wè sa madan Jak m tap fè l avè w tande apòtrè fig ou sou konn se ti Alegba kap kriye l 100 nan mo sa ma di yo a. Oh ou pa gen l nan mwen non flandan mwen yo vlope nan napkin. Hey! Kounya madan Jak e pa ou k napkin nan, 3 ile 3 rigòl 3 wòch kore. Ah ou pèdi batay tande fararon hihi Moyiz fann lanmè a l ale l kite w. Madan Jak ou echwe tande figi w pa jamayiken depi yo parèt sou li yo wè l ekri banbokla ou wè si pat pou la gras de Dye pitit m sot nan jèn nan la m tap fout ou 3 kalòt la m eskize w devan pòt mwen an. Kounya e nan bagay 3 kalòt sa wi ki fè w ap mache jan.